Sendomeng gen reyinifikasyon familyal? Petèt ou pa t janm konnen sa. Nan videyo sa a m pral montre w opsyon pou w kapab fè reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. M panse menm lè dominiken yo ap joure, yo ap tire manchèt, yo ap tire kouto, yo ap tire bal, maryaj ayisyen avèk dominiken se yon maryaj pou toujou. Donk, nan videyo sa a, nou pral montre w kòman w kapab fè reyinifikasyon familyal e ki dokiman w ap bezwen pou fè demann viza touris oubyen reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Ann gade! W ap vini sou Google, w ap ekri consulado, pa egzanp, consulado dominicano en Chile. W ap vini la, w ap klike sou premyè opsyon an konsa. Ok, la, nou deja sou paj e konsil dominiken. Nou sou paj konsil dominiken an. Donk, w ap vini la, w ap wè tout nimewo telefòn kote w kapab kontakte konsil la. San okenn pwoblèm. La ou genyen 1, 2, 3 nimewo plis 2 imèl. Ok. Yo gen 2 imèl, 2 imèl plis 3 nimewo telefòn kote w kapab kontakte yo. W ap vini la kote k di viza. Visas. Ok. M ap montre w. W ap vini la kote k di visas. W ap wè la kote ki di negocio simple y múltiple. Sa se viza pou biznis. Ou menm k ap mande viza pou al fè biznis Sendomeng, ebyen w ap vini nan negocio simple y múltiples. Viza etidyan, w ap vini la. E múltiple con fines de la, fines laboral, ki vle di viza travay. Sa nou menm nou pa t konnen l, anpil moun pa t konnen l. Donk n ap aprann li nan videyo sa a. E pa bliye si w potko abòne avèk chanèl la tou pwofite fè sa paske jan m toujou di l, sa se yon chanèl ki la pou ede kominote ayisyèn nan. Donk, w ap vini la kote di residencia por rentista. Viza touris. E residencia por jubilación, sa vle di moun ki, pa egzanp, ki pansyone, ki pral fè rès vi yo Sendomeng pou yo kapab bwè kòb yo, donk yo kapab mande viza sa a ki se residencia por jubilación. La nou genyen viza sa ki se residencia por reunificación familiar. Donk se pa mwen k di l, se pa envante mwen envante l, se imigrasyon dominiken ki mete l. Kounye la, ann klike sou li. La nou gen viza pou inversión. Men ann klike sou viza reyinifikasyon familyal oubyen viza touris. Premyeman, ann klike sou viza touris pou nou wè ki dokiman ke w ap bezwen pou w kapab fè demand viza touris pandan ke ou Chili. Ou vle al Sendomeng, ki viza ou kapab mande pou al fè touris Sendomeng? Ou se ak ki rekisito? W ap vini la kote ki di turismo. Ok. La yo di w requisitos para visa de turismo. Ok, ann gade la. L ap monte. Premyeman, w ap bezwen un formulario. N ap wè, formulario de visa lleno, debidamente completado a máquina o letra de molde. Ou kapab ekri la men w oubyen a la machin. W ap bezwen una foto tamaño 4 pou 5, 4 pa 5, men la, una foto tamaño 4 pa 5. Twazyèmman, w ap bezwen paspò orijinal, plizoumwen 6 mwa dekspirasyon, dat dekspirasyon pa dwe mwens ke 6 mwa. Fotografía legible del documento nacional de identidad. Fotografi, pa egzanp, kanè chilyen an, dokiman nasyonal idantidad, pa egzanp. Kopi viza a dominikèn li Si w gen, si w te deja gen yon viza, donk w ap bezwen kopi viza dominikèn nan. Si w pa gen, li pa yon pwoblèm. La yo di w carta de solicitud de visa sin notario. La w ap ekri yon lèt, ou pa bezwen notarye l san li pa genyen so notè, w ap ekri yon lèt pou fè konnen pou ki rezon ou prale Sendomeng. ¿Cuál se dedica medio económico? Ki vle di la w ap bezwen e montre mwayen ekonomik ou kapab montre l avèk yon kont, yon cuenta propósito de viaje, ki vle di ekonomikamente, ekonomikman, fòk ou montre ou gen mwayen ekonomik pou kapab vwayaje al fè touris. Copia legible del hotel, yo mande w la, e copia legible de reservación del hotel, carta invitación con la, ou carta invitación. Ki vle di ou bezwen swa rezèvasyon dotèl oubyen yon lèt denvitasyon. Kisa ankò w ap bezwen? Yon lèt denvitasyon, dato general las personas que de quedará hospedaje, moun k ap ba w kote pou w rete a pandan ke w ale a. Donk, de preferans, ou menm ki ta bezwen fè demann viza Sendomeng lan, l ap pi bon pou fè rezèvasyon dotèl. Yo desann pri yo, mezanmi. M pral montre nou la, pri an se sèlman 100 dola. Ah bon! Copia legible de reserva de vuelo. W ap rezève vòl lan, rezève biyè davyon an, ou pa bezwen peye l. Rezève, rezèvasyon. Donk, w ap rezève biyè davyon an avan menm ou fè demann lan. Documento que muestra solvencia económica, carta bancaria. Dokiman ki pou montre mwayen ekonomik lan, li kapab yon kat bankè, li kapab cuenta de ahorro oubyen libreta del banco, oubyen cuenta corriente, oubyen certificado bancario. Ki vle di ou kapab ale nan bank lan, ou di ba ou yon sètifika de saldo ki fè konnen konbyen kòb ou gen nan bank lan, si toutfwa ou pa ta gen kanè bank. Donk, e nou gen tout opsyon sa yo. Apre sa, ou bezwen certificado laboral, indica la fecha de ingreso de empresa. Ou bezwen yon sètifika, e sèlman yon, ou pa bezwen yon kontra, sèlman avèk sètifika empresa kote w ap travay lan ba ou, fè konnen dat ke ou te antre nan travay lan. Sa se sifi pou kapab fè pwosesis viza Sendomeng la. Negocio, la, negocio, finca, hotel. Kenpòt nan sa, ou gen veyikil, ou kapab akredite machin ou, mennen matrícula, oubyen, wè, oubyen si ou pa gen kat bankè, ou kapab, ou gen machin, ou kapab akredite papye machin ou. Ki vle di, ou prale pou retounen, ou gen byen nan peyi sa. Ou gen byen Chili, ou pral Sendomeng pou retounen. Ann ale pi ba, kisa nou di, kisa k manke ankò, fin de certificado laboral, ok, negocio, terrenos, vehículo, ok, nou te gentan pase sa. Si es menor de edad, quien solicita no es padre o madre autorizado, autorización de los padres. Ki vle di si yon moun se, swa fè demann la pou yon timoun ki minè, donk ou pa manman l, ou pa papa l, ou dwe gen yon otorizasyon pou fè l. Costo de la visa, 100 dola. Ok? Ah, yo desann li, li te avèk 160 dola. Donk, bòn nouvèl, bòn nouvèl, yo desann pri a. Kounye la, ann gade kòman pou peye l. N ap montre nou sa nan bon ti mamit. Pa bliye ou sou chanèl pa w lan, Ayisyen Ini. E en caso de quienes hospedarán en casa de un particular de un hotel, no en un hotel, tendrá que ser enviado junto a todos los documentos. Ki vle di, e si w ap desann nan kay yon moun ki se pa nan yon otèl k ap ba ou e kote pou rete, men la, en caso de quienes se hospedarán en casa de un particular y no en hotel, tendrá que ser enviado junto a todos los documentos solicitados de la visa siguiente. Ok? Carta de garantía. Sa moun sa pou l garanti w ke l ap pran tout responsablite pandan ke ou Sendomeng. Ok, moun nan kapab tou akredite veyikil, tou sa, byen ke l gen. Donk, kounye la, la grande question, se kòman pou n fè peyman sa. Ebyen, rete gade la, m pral montre w. Si w desann la, w ap wè kote di dato para el pago. Pou peye, w ap vini la, kote ki di cuenta en dólares, sa se nimewo kont lan, ok, 11 20 39 94, se nimewo kont bank Sendomeng lan, e pou peye pou Sendomeng. Rout lan se 69 913 600-K. Titular se Embajada, sa se non an, Embajada de la República Dominicana en Chile, sa se non an. Ou kapab fè l sou telefòn ou. Oubyen, si w pral fè l nan bank, ou prale nan bank BCI, w al peye l. Men li pa obligasyon pou fè l nan bank, pou al fè l nan bank, ou kapab fè yon transfè sou kont sa a. Donk, ou se ba, ou voye voucher ke ou fè transfè a. Voucher del pago de la cuenta de la Embajada Dominicana por costo debidamente sellado por el banco. Sa vle di, ou kapab fè peyman an nan telefòn ou, donk ou voye resi an ale. Kounye la, lè n desann pli ba la, w ap gade la, w ap wè kote pou jwenn fòmil lan ki pral di w tout dokiman ke w ap bezwen, menm dokiman sa yo nou sot mansyone an, ebyen w pral wè yo la. Kounye la, w ap vini kote ki di descargar aquí. Apre sa, w ap vini kote ki di guardar. W ap vini la, w ap klike, nou pral ouvri l. Ok. La, mezanmi, sa se fòmil lan yo di pou ranpli a. Ok. La nou deja wè sou platfòm nan tout dokiman ke n ap bezwen. Donk pa bliye gen yon fòmil pou ranpli. Donk sa se fòmil lan. W ap kapab retire fòmil lan, pa egzanp. Si m klike la. Imprime. La w kapab mete fòmil la pli gwo pou kapab wè l, pou kapab konprann li. Wè, sa se fòmil la w ap gen pou ranpli pou fè demann viza Sendomeng. Sa se viza touris. Kounye la, nou pral pase a laksyon, dezyèm aksyon, nou pral montre ou kisa w ap bezwen pou viza reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Wè, la nou kapab wè, sa se fòmil lan. Ou kapab retire fòmil lan epi pou ranpli fòmil sa yo. Ok, la nou genyen tou lè de fòmil yo. Donk sa se sa w ap bezwen pou kapab fè demand viza touris pou Sendomeng, de Chili a Sendomeng. Ok, la nou tounen sou paj imigrasyon an. Pa bliye viza sa a li koute 100 dola ameriken. Pou al fè touris Sendomeng, se yon viza 2 zan, li koute 100 dola ameriken. Kounye la, ann al gade viza reyinifikasyon familyal. Men l la. Viza reyinifikasyon familyal. N ap klike sou li konsa. Ann al gade kisa ke w ap bezwen pou viza reyinifikasyon familyal. E tou, li gen yon fòmilè apa. Men fòmilè an la. Donk, premye dokiman, ann ale. Premye sa w ap bezwen, w ap bezwen ranpli yon fòmilè. Alò, se pa menm fòmilè sa a, se pito yon lòt, paske lòt lan se pou reyinifikasyon familyal. Ok. W ap bezwen yon bout foto toujou, 4 pa 3. Pa bliye requisito para la visa de residencia por reunificación familiar. Men la, se pa mwen di l, se imigrasyon dominikèn. W ap bezwen paspò orijinal avèk dat dekspirasyon an pa dwe mwens ke 6 mwa. W ap bezwen sètifika medikal, w ap bezwen yon sètifika sante ki fè konnen ou pa gen maladi ki kapab enfekte lòt moun. Men la. W ap bezwen yon kopi viza dominikèn si w te deja genyen l deja. Si w pa genyen l, pa yon pwoblèm. W ap bezwen certificado no antecedente penales requerido a menores de edad expedido en fecha inferior 12 meses de solicitud de las autoridades complement. Ok. Ki vle di yo di w non requerido a menor de edad, ki vle di minè pa bezwen l. Men ou menm, w ap bezwen sètifika ki akredite ke ou pa konn fè zak. Bòn vye mès. Ok. E pou al fè touris, ou pa bezwen bòn vye mès. E pou bòn vye mès se nan peyi w, men pou sa w bezwen bòn vye mès. La w bezwen autoridades la fecha caso en estado de declarado no los países de los que haya residido en los últimos 5 años. Ok. Bon, yo di l la klè. Donk, ou menm ki gen 5 an Chili, ou p ap bezwen sètifika antesedan dorijin, peyi dorijin ou, w ap bezwen sa a Chili an. Ok? Ou p ap bezwen kazye jidisyè Ayiti, w ap bezwen kazye jidisyè Chili, si toutfwa ou ranpli kondisyon sa yo, 5 an Chili. Ann ale la. Carta de solicitud a la firma del beneficiario dirigida a la oficina consular correspondiente, contendrá nombre, nacionalidad, lugares de residencia. Sa se lèt, yon karta ou dwe fè ki pou dirije pa konsil dominiken. Konsil dominiken. Actividades productivas la cual dedica. Pa egzanp, kisa w fè, ki travay ou fè. Y como proyecto establecerse en el país como cónyuge, hijo de extranjero residente legal en la República Dominicana. Ki vle di, li timoun ki fèt Sendomeng oubyen li rezide legalman Sendomeng, ou kapab ale pou reyinifikasyon familyal. Acta de matrimonio oubyen acta de nacimiento, si se pitit ou ki fèt Sendomeng, ki Sendomeng ou pral wè l, ou bezwen viza sa a pou reyinifikasyon familyal, epi oubyen se madanm ou ou pral wè, se pa sèlman pitit ou non, oubyen madanm ou ki rezide legal Sendomeng, ou pral wè l, ebyen w ap bezwen acta de mariage, si se pitit ou, w ap bezwen acta de nacimiento, según calidad personas que solicita la visa de dependencia. W ap bezwen deklarasyon notarye ki certifique, ki fè konnen la unión libre por un periodo no menor a 2 años. Vle di, si w ap viv an inyon lib. Men ou gen madanm ou k ap viv Sendomeng, donk ou pa marye, men w ap viv an inyon lib. Inyon lib, ki vle di ou kapab fè yon dokiman notarye. Konbyen sa li menm li koute? Viza sa koute 200 dola ameriken. N ta di 200 dola dominiken. Dominiken pa gen dola, se peso yo gen. Donk, l ap koute w 200 dola ameriken. Donk, jan m sot di l lan, sa yo, se rekisito w ap bezwen pou w kapab fè demann viza reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Ki bò w ap peye kòb sa yo? W ap toujou peye l nan menm bank lan, Banco BCI, nimewo kont lan se 11 20 39 94, nimewo kont la se 69 913 600 -K. Titular se, non an se Embajada de la República Dominicana en Chile. Sa se non. Ok. Apre sa, w ap vini la, w ap descarga fòmilè. Donk, m panse ou klè de enfòmasyon sa yo. Pa bliye, si w potko kite yon like konsa pa sou chanèl lan, ebyen, tou pwofite fè l, pataje e kite kòmantè. Si w gen dout, kite kòmantè e m ap reponn ou tout kòmantè yo. Non m se Evens Paul. N ap wè ankò trè byento nan yon lòt videyo e kote m pral pote anpil, anpil enfòmasyon pou ou. Pa bliye abòne, mete l sou tout. A chak fwa mwen lage yon videyo pou kapab jwenn notifikasyon sa ki fè ou konnen Evens Paul deja apèn lage yon videyo. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.